Pou yo te ka asasinen Jovenel Moïse, yo te mete n anfas li. Yo te divize nou pou yo te ka asasinen prezidan nou Jovenel Moïse. Pou yo te ka gen fòs. Ebyen nèg yo reyalize rèv yo. Yo reyalize pwojè yo. Men pèp ayisyen m ap mande n yon bagay kounya. Pataje videyo sa a pou lemond antye wè l. Ayisyen, ann met tèt nou ansanm kounya pou n sove peyi an. Ann ini nou. 12 milyon pèp mesye. Kot ti nèg k ap domine n nan la a? Kot nèg k ap peri nou an la a? Kot ti milat k ap fin avèk nou la a? Mesye, ann met tèt nou ansanm. M konnen gen Ayisyen ki gen kran, gen Ayisyen ki gen dan men, ki ka batay pou yon peyi. Ann met tèt nou ansanm pou n sove peyi n mesye. Li lè li tan pou n ap goumen antre nou. Li lè li tan pou rankin fini. Ann ini nou pou n sove peyi an. Nèg yo asasine Jovenel, kòm Jovenel se t on papa, nou menm ki se pitit yo, ann kontinye fè travay la, ann sove peyi n. Desalin pa t goumen pou nèg yo ase, men Desalin te goumen pou nou tou. Ann di nèg yo non! 12 milyon pèp, si ta gen 500 mil ki kont nou, n ap anvayi yo, n ap manje yo, n ap fin avèk yo. Ann leve kanpe. Nèg sa yo twò piti pou yo fin ak nasyon an. Yo pran tout ti jèn, ame yo pou yo ka fin avèk jenès lan. M ap di pèp ayisyen, kale je nou, li lè li tan, nou ka fè peyi e n ka sove peyi an. Gen tan toujou, pa di li twò ta.